lajan m pa gad pòch mwen. Hola hola se Keke, byenvini nan debrif Fouti Fanm. Oh. Debi sa pa bon, gon bagay ki te kole lan gòj la, so n ap refè l. Paske m konnen nou renmen lè Keke vin avèk enèji an. Hola hola se Keke, byenvini nan debrif Fouti Fanm. Nou pral fè debrif 3 favori Premier League lan, ki se Liverpool, City avèk Arsenal. Malerezman m pa ka poze n kesyon kiyès nou ta vle m kòmanse, paske nou p ap ka reponn mwen. Yes, entèlijan, pa vre Keke? Yes, nou p ap ka reponn mwen, so m ap fè chwa a pou nou. So m ap kòmanse avèk Manchester City, ki se favori prensipal la. Manchester City ki li menm t ap jwe avèk Chelsea. Chelsea, trè bòn ekip, depanse anpil lajan, anpil talan nan nivo Chelsea, etc. City ki fè du Manchester City, m trè kontan m kòmanse avè l paske pa vrèman gen anpil bagay pou di. Dominan dans le jeu, prezan taktikman, Guardiola k ap fè bon travay li, prèske menm ekip la, Haaland devan, fè gòl, fini aksyon, yo bat Chelsea 2-0. Absans, absans Rodri, nou te santi absans Rodri nan jwèt la, avèk balon, nan tempo, nan kontwole tempo, etc. E an menm tan tou te santi absans Rodri defansivman, paske Rodri, si gon bagay nou pa vrèman pale de li, se kapasite l defansivman pou li fini aksyon, pou li detwi aksyon. Sa ke n bezwen nan men Tchouaméni, ke n poko ka jwenn. Brèf, nou bezwen Rodri, Rodri vrèman ki te manke City jodi a nan match la, ki te ka fasilite yo tach la. E lòt nouvote pou Manchester City, se Savinho, ki te jwe, kòmanse a goch, ou gen Doku ki te kòmanse a dwat. Apre sa, ou vin chanje, ou vin vrèman jwenn Savinho, ou te jwenn nan Girona, vrèman, Savinho Brezil lan. On jwè trè enteresan, anpil kapasite 1 kont 1. On jwè ke m panse Guardiola ka tire meyè de li menm. Nou ka jwenn on lòt mini Mahrez. M te vrèman pran plezi gad Savinho avan l blese an. E pou premye fwa, m santi ke City gen vrèman 2 elye eksplozif. Paske kit li Mahrez, Grealish, menm lè yo te gen Sterling, men yo te gen Foden a yon epòk. Eksepte lè yo te gen Sterling avèk Sané an, vrèman, yo pa vrèman gen elye eksplozif sa yo, plis gen des elye teknik ki vrèman nan temporizasyon, nan IQ, etc. Men avèk Savinho Doku, vrèman gen de nèg ki al vit, ki vrèman nan pèkisyon, ki vrèman nan 1 kont 1 a chak fwa yo touche balon an. Sa ki ba yo yon lòt vizaj, sa ki vrèman trè enteresan. Men kounya, Savinho, trè bon, trè bon match, men Doku, Doku se yon Adama Traoré amelyore. M te pale de Adama Traoré lan fen debrief Manchester United Fulham mwen an. Doku amelyore. Doku se vitès la plis kwochè a. Epi fini. Adama Traoré se vitès la, anyen ankò. Doku se vitès la plis ti kwochè l yo, epi fini. Entèlijans de jeu, zewo bare. Desizyon, zewo pare. Plizyè fwa gon aksyon k ap fèt, ou gen Haaland k ap kouri dwat, santral, ou gen De Bruyne agoch. De Bruyne pou kò l agoch. Ouvèti agoch pou De Bruyne. L al chèche fè pas pi konplike lan do defans lan pou Haaland ki pa vrèman lan menm tempo avè l, ki pa vrèman lan menm ide despri avè l. Fè pas la pou De Bruyne. De Bruyne fè sant lan, dezyèm poto, Haaland fè mouvman l lan, gòl! Oubyen fè sant lan, premye poto, Haaland koupe sant lan, oubyen gon moun nan dezyèm poto a. De Bruyne ap fè maji l. Bay De Bruyne balon an. Movèz pas pou Doku. Doku, pou, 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 kwochè, movèz pas, ankò yon fwa. Dènye aksyon an, aksyon pou mennen danje a, Doku kwochè pou l fè ti chout lan, pou l fè gòl la. Chout lan pa bon, balon rive, balon vole, l al kote l ale a. Vrèman trè, trè limite lan dènye jès li yo. E depi lè m konn Doku, Doku konsa. Vrèman, m pa konn si Guardiola ki rive sòti meyè lan Sterling, si w ka fè sa, si w ka fè sa Guardiola te fè avèk Sterling nan, ou ka fè l avèk nenpòt ki moun. E se espwa Manchester City avèk Doku, men se yon travay k ap pran ti tan. E m swete yo gen ase tan pou yo pwodui Doku. Doku ki vrèman yon kastèt pou mwen. Pèkisyon, li genyen l, li ka elimine de moun nan 1 kont 1, etc. Men nan dènye jès la, se yon jwè ki vrèman limite, limite, limite. An palan de kapasite 1 kont 1, nan kòmansman match la, jan m te di la, li te kòmanse adwat, Cucurella t ap manje Doku adwat la. Chak duel, Cucurella genyen l sou Doku. Chanjman fèt, Savinho, byen rapid, Cucurella reyalize ke l gon lòt kliyan, se te yon match-up ki totalman, totalman diferan. Ankò yon fwa, yon Manchester City ki fè Manchester City, yo konsede kèlke okazyon, Ederson ki te la, etc. Ruben Dias, bon match, Gvardiol, bon match, De Bruyne, enteresan, Kovacic, trè enteresan, Bernardo Silva nan mouvman l, toujou enteresan, bal o pye, etc. Haaland, tueur, okazyon, demi okazyon, l ap eseye konvèti yo maksimòm ni nan pozisyonman l pou l prezan pou l eseye fini aksyon. E yon match nòmal pou City 2-0 fas a Chelsea. Chelsea, li menm, gen plis bagay pou di pou Chelsea. M pa kwè non. Gen kèk bagay pou di pou Chelsea. Premye bagay la se Chelsea ki pral pase yon sezon trè konplike. M dezole, m oblije di l, yè se sèlman premye match la, men Keke, kòman w fè konnen ke Chelsea pral pase yon sezon ki konplike? Chelsea pral pase yon sezon ki konplike paske 1, defans yo, m ta pral di pa solid, men pa solid pa sifi. Defans Chelsea a pa bon menm an tèm de pozisyonman, an tèm de kalite, eksetera. Ou gen Fofana avèk Colwill, ou gen Badiashile sou ban, eksepte Thiago Silva ki te solid nan defans sa, ki ale, pa gen pèsòn nan defans Chelsea a ki solid. De jwè ki entèlijans de jeu a prèske zewo, pozisyonman, gòl ke ap ankese, dezyèm gòl la, pèsòn pa kouvri Kovacic, pèsòn pa rive sou Kovacic, deja ki kòmanse avèk deja ki kòmanse avèk Fofana k al sou kote dwat la, k al fè yon long bal ki pa mache, Kovacic rekipere l, l ap pran ti tan l pou l tounen nan pozisyonman an, ou gen Colwill, pèsòn pa agresif sou Kovacic pou l rive sou li, tout tan l pou l choute, e ou gen pati de defans la, dènye pati defans la ki se gadyen an, parad senp, non, men an pa ase fèm, boum, li voye l anndan kan l. Sa vle di pa gen anyen nan defans sa, nan ti kare sa, ti triyang sa, gadyen an, 2 defansè santral la, ki bon pou Chelsea. E lè defans ou pa bon, lè defans ou pa solid, ou gentan konnen ke w pral pase yon sezon ki trè difisil. Lateral yo, ase enteresan. Cucurella, Malo Gusto, ase enteresan. Reece James, lè l tounen, toujou blese, ase enteresan. Men defans santral la avèk gadyen an, sezon an pral vrèman long pou Chelsea. Men, solisyon an, lè defans ou pa bon, se make plis gòl ke lòt ekip advès la. Nicolas Jackson. Chelsea gen Nicolas Jackson devan. So, kounye a nou konn sa pral fè? Tout jwè ki ensifizan, ki pa ase bon, n ap rele yo Ferran Torres, Nicolas Jackson. Fofana, Ferran Torres. Kijan? Colwill, Ferran Torres. Nicolas Jackson, Nicolas Jackson, pa ase bon. Mudryk, Ferran Torres. N ap rele yo konsa. Bon, nou gen non kounye a pou jwè ki pa ase bon yo. Se swa n di Ferran Torres, swa n di Nicolas Jackson. Sonje sa. Nicolas Jackson devan an, sa k fè m pa rele l Ferran Torres li menm, se paske l se yon Ferran Torres amelyore. Paske li menm, li rive kreye okazyon, li rive jwenn okazyon. Se jis ke li p ap fini okazyon yo. Nunez, Nicolas Jackson. Se de jwè ki kreye okazyon, ou konnen y ap jwenn okazyon gòl la. Y ap jwenn 2, 3 okazyon klè nan match la kanmenm. Se jis ke nèg sa yo alèji a kan. Kapasite yo pou yo konvèti okazyon sa a prèske zewo. Nicolas Jackson fas a City, plizyè fwa l jwenn okazyon pou l fè City mal, li pa rive fini aksyon an. E lè defans ou pa bon, lè atakan w pa ka fini aksyon, ou gentan konnen ke sezon an pral vrèman, vrèman, vrèman long pou ekip Chelsea a. Apa sa, gen kèk bagay enteresan pou Chelsea ki rive kreye okazyon gòl. Jan m di l la, yo gen lateral yo, ni adwat ni agoch ki vrèman enteresan. Yo gen yon milye teren ki vrèman enteresan, konbinezon Caicedo avèk Lavia. Chelsea ki te gen pwoblèm nan konstriksyon jwèt ki bay anpil piyay nan konstriksyon jwèt ane pase kote y ap eseye konstwi nan defans lan, boum, pèt de bal, gòl. Lavia ki vin avèk yon kalite teknik anplis, yon kalite teknik siperyè a Caicedo, ki ase bon. Ase ase bon, ki pèmèt yo sòti plizyè balon, plizyè fwa City eseye prese, kontwòl oryante Lavia, Lavia sòti nan pressing nan. Malerezman li te blese sezon pase, sezon sa l la. Se yon jwè ki ase ase enteresan, anpil talan. Anplis de kalite teknik Lavia, li vrèman l ap rive sou. Lavia rive sou, trè bon fizikman, gwo motè, prezan nan duèl yo, prezan nan rekiperasyon de bal la. Se yon duo ki ase enteresan. Kounya, pwoblèm ke m genyen se 1, Cole Palmer sou kote dwat la, 2, Nkunku sou kote goch lan, 3, Enzo Fernandez antanke 10. M gen pwoblèm avèk pozisyonman 3 jwè sa yo. Enzo Fernandez se yon jwè ke m renmen, trè bon pye, men Enzo Fernandez pa yon 10. Enzo Fernandez se nèg k ap fè avan dènyè pas la, oubyen avan avan dènyè pas la. Se nèg k ap fè transvèsal ki pou fè pas, ki pou fè pas gòl la. Oubyen nèg k ap fè transvèsal ki pou fè pas gòl la. Se yon nèg ou mete nan konstriksyon jwèt la pi ba sou teren an. Men nan 30 dènye mèt yo, se yon jwè ki vrèman trè limite, ki pa vrèman gen flair sa pou gòl la. Èske l ka, èske l ka demanti m diran sezon an? M swete sa pou Chelsea. M swete l vrèman vin li a danje a, men atravè sa ke m ap gade de Enzo Fernandez nan 2 dènyè sezon yo, se pa yon jwè vrèman ki ka lye avèk danje a. Ou mete Enzo Fernandez nan mwatye teren pa l la, oubyen ou mete Enzo Fernandez kote l ka gen kontwòl ekip lan antanke quarterback rekile pou l voye pas a dwat, voye flèch a goch, eksetera pou l eseye pwodui jwèt la, pou l eseye envante danje a, se la ke m panse li pi bon, se la m panse ke li pi briyan. So, antanke 10 pou mwen pozisyonman sa pa t vrèman bon. E kounye a ou gon 10 ki se Cole Palmer, ou mete sou kote dwat la pou l rete a dwat. Lè Cole Palmer, lè fen match la, lè yo desann Enzo Fernandez antanke 6 ou 8, jan w vle l lan, lè yo retire Lavia, yo vin met Cole Palmer, yo vin bay Cole Palmer plis libète. E tankou yon zwazo ki vole. Ou jwenn Cole Palmer sezon pase a, ki la, k ap patisipe nan jwèt la, k ap eseye jwenn solisyon agoch adwat, ki fè yon trè move match jodi a. Men la ou gentan wè ke Cole Palmer adwat, sa p ap mache. Malerezman, Madueke pa t la jodi a. Madueke ki te trè enteresan diran presezon an, adwat sa e plas Madueke. Kounye a, Nkunku. Si gon jwè ki danjere nan ekip Chelsea sa, aprè Cole Palmer oubyen menm avan Cole Palmer, se Nkunku. Malerezman li te blese lè yo t achte l lan, men la l prezan, li anfòm fizikman. E si w t ap swiv Bundesliga, ou konnen Nkunku se yon danje. L ap fè gòl. Jodi a li te jwenn yon okazyon, malerezman li pa fini l, men m konn Nkunku gen kapasite pou l fini aksyon, Nkunku gen kapasite pou l mennen danje. Men lè w kloure Nkunku sou yon kote goch pou l eseye vin a danje sa, Nkunku pa yon elye. Mete Nkunku dan laks, petèt antan atakan, petèt ou vin avèk yon sistèm kote ou jwe avè l an fo 9, oubyen ou jwe li menm avèk Cole Palmer antanke 10, y ap eseye pozisyone yo, yo ase entèlijan pou yo youn pa monte sou lòt. M pa konn sa w ap fè, met Nkunku kote l ka lye a danje, kote w ka eksplwate l o maksimòm. Ou gen ase elye sou ban, ou gen Mudryk, ou gen Sterling, pil jwè y ap achte yo ki ka okipe pozisyon elye goch sa. Nkunku se yon nèg ou bezwen dan laks, se yon nèg ou bezwen lye a danje a vrèman, yon nèg ou bezwen eksplwate maksimòm, paske sa Nicolas Jackson p ap fè a, m garanti w Nkunku ap fè l ki se met balon an lan kan. Yo mèt kòmanse panse avèk Nkunku antanke 9. Chelsea, sezon pral trè difisil pou li. Manchester City, favori, City fè sa ke l fè tout tan, pa vrèman gen anpil bagay pou di ke de City, apa adisyon Savinho, Savio ki vrèman trè enteresan e Doku ki vrèman trè limite. Sa se te debrief City Chelsea. Kounya n ap pase avèk dezyèm favori. M ap di dezyèm favori, men li pa vrèman dezyèm favori lan kè m, men m ap di dezyèm favori kanmenm paske yo fini dezyèm sezon pase ki se Arsenal ki t ap jwe avèk Wolverhampton e menm jan avèk Manchester City pa vrèman gen anpil bagay ou ka di sou match sa ke menm jan m te di l sezon pase, menm jan m te di l sezon avan sezon pase, ane sa se ane Arsenal anfen. E menm jan l pase plizyè fwa, li ka pa ane Arsenal ankò yon fwa paske yo gen tout bagay. Yo gen kolektif la, yo gen star lan ki se Bukayo Saka, yo gen endividyal, keke, yo gen tout bagay, yo gen kolektif la, yo gen star lan ki se Bukayo Saka, yo gen endividyalite yo, Martinelli, Trossard sou ban an, Partey, Rice, Havertz, Gabriel, Jesus, Gabriel nan defans lan, Saliba, yo gen defans lan, yo gen solidarite a, yo gen alchimi antanke ekip lan, yo gen konfyans lan, yo gen gadyen an, Raya, trè bòn pèfòmans fas a Wolverhampton ki te danjere nan match la. Yo gen tout bagay. On sèl bagay yo bezwen pou yo ranpòte Premyè Lig la se fè mye ke Manchester City. E sa, à ce qu'il paraît, enposib pou fè mye ke Manchester City avèk Pep Guardiola. E jou ekip Arsenal sa rive fè mye ke Manchester City, y ap ranpòte tit lan. Trè enteresan lan mouvman Havertz, trè enteresan lè Havertz an konfyans, se yon jwè ki vrèman ekstra. M pa konn si sa te byen sòti, so m ap redi l, lè Havertz an konfyans, se yon jwè ki vrèman ekstra. Saka, full konfyans, kwochè, frap premye poto, Bukayo Saka, n abitye avè l, Martinelli k ap vin avèk foug li kote goch lan, Declan Rice ki sot fè pi bèl sezon l sezon pase, kontwòl jwèt la, Thomas Partey prezan, eksetera. Yo gen tout bagay pou yo jwenn siksè, men kounye a fò yo pi bon ke City, fò yo bat City premyèman pou yo rive ranpòte Premyè Lig sa. E duèl sa ant City avèk Arsenal se yon duèl ki pral vrèman trè enteresan, se yon duèl ke m vrèman ap tann nan Premyè Lig la. E si gen yon moun ki ka gache duèl sa, li rele Liverpool. Tou kòm Arsenal, tou kòm City, Liverpool gen tout bagay pou yo gen siksè. Dabitid lè gon coach lejandè ki fè anpil tan nan yon ekip an Premier League ap kite ekip sa, ekip sa toujou gen difikilte pou l pèfòme. Lè w pran Manchester United avèk Ferguson, lè Ferguson kite, nou wè Manchester United jodi a. Lè w pran Arsenal avèk Arsène Wenger, lè Arsène Wenger kite, nou wè tout tan l pran Arsenal pou yo rive jwenn Arteta, pou yo rive ap jwe nan nivo ke ap jwe a, pou yo rive rejwenn Lig dè Chanpyon, etc. Liverpool, Klopp kite aprè 7, 8 an, 8 an, m kwè. Ou jwenn Arne Slot, ki sòti lan Feyenoord, ki se yon coach ki vrèman trè enteresan, men ou jwenn Slot jwenn yon kado de Klopp lè w gad efektif ekip Liverpool lan. Lè w rive, ou jwenn Trent, ou jwenn Robinson, ou jwenn Van Dijk, ou jwenn Alisson, ou jwenn Mac Allister, ou jwenn Szoboszlai, ou jwenn Gravenberch, ou jwenn Salah, Diaz, ou jwenn Jota, ou jwenn Nunez sou ban, ou jwenn Gakpo, ou jwenn Endo, kiyès, kiyès ankò, kiyès m bliye? Wè m menm ap bliye dè jwè. Ou gen tout resipyan, ou gen tout epis pou fè yon bagay espesyal, pou fè manje ki pafè a. E yo pa vrèman, yo pa achte jwè ditou nan mèkato sa, si m pa twonpe m, Liverpool pa achte pèsòn nan mèkato a, men lè w ap gad efektif lan, apa yon defansè santral anplis, kisa Liverpool bezwen? Li just bezwen yon coach k ap mete yo nan bon sistèm nan, k ap met tout moun nan pozisyon pou yo mete a, k ap bay tout moun konfyans pou yo genyen an, pou yo pèfòme. That's it. Yo bat Ipswich 2 0, gòl de Salah, gòl de Jota, Salah, nevyèm fwa lan debi sezon an, premye match sezon an, ki skore. Si te gon pari ki te klè ke tout moun ta sipoze jwenn, se gòl Salah lan debi sezon sa, lan premye match fas a Ipswich, sa son pari sur ke li ye. Si w pa t fè l, dezole, mwen m te fè l. M just ap bay blag. M pa t fè l, m gen kèk tan m pa parye ankò. Wi, so, on ekip Liverpool, trè bon, on Trent ekselan a balon, san balon, se lòt bagay, men a balon, on Trent ki vrèman majik. Szoboszlai kapasite box to box li, se yon jwè ke m vrèman renmen, kapasite pye l, nan sans pou l fè pas, pou l fè chout la, pou l pwojte l avèk balon, e kè ke l genyen san balon pou l fè retou defansif yo, Mac Allister ke nou konn tout sa Mac Allister ka fè, e ou gen Gravenberch ki se yon jwè ki vrèman trè espesyal, m vrèman regrèt ke Bayern kite l ale, men ki pral epanwi l nan ekip Liverpool sa avèk Slot ki sanble ap ba l chans li. Robinson a goch, ekselan, Diaz, ekselan, sèlman li rete pou l kòmanse met balon nan kan, apre sa tout bagay pafè pou ekip Liverpool la, ki pral vrèman yon konpetisyon pou ni City ni Arsenal. Fò n pa dòmi sou Liverpool ki ka vrèman trè danjere sezon sa, ki ka vrèman yon kliyan pou premyè plas Premier League la. Sezon pase yo te kliyan, jiska fen sezon yo te vrèman prezan, men malerezman nan fen sezon an, yo rive, yo tonbe mantalman, eksetera, yo kòmanse ap anchene movèz pèfòmans, sa ki te vin mete yo nan twazyèm pozisyon, men jiska trè kloz nan fen sezon an, yo te vrèman nan diskisyon pou yo fini premye Premier League lan, e ankò yon fwa y ap nan diskisyon sa sezon sa. Sa se favori pèsonèl pa m, sa se ekip pa m ke m ta renmen chanpyon Premier League lan, ekip m vrèman pi enjoy gade k ap jwe diran wikenn sa e diran sezon pase a. M vrèman gen anpil atant pou ekip Liverpool sa, m swete l met do City atè. Keke de fouti fam pran pozisyon. Sa e sèl pozisyon m ap pran sezon an. So, sa se te debrief Premier League de favori Premier League yo, City, Chelsea, City, City, Arsenal, Liverpool, debrief. Hola hola se te Keke. Pa bliye abone, pataje, like, comment. Ciao ciao. Pa peze tèt devan m se pwòp bòs mwen. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen. Antre nan trap san practice. E lòt li no loss.